Mwen salo zanmim, e se pou mwen yon plezir pou mwant seman avekou. Jodi a ki se lundi, 27 me, ansam, nou pral etudye yon pronswen nan etude semen. Yon e mwen apraple yo semen sa, nou ap abode ansam etude nimeyo 9, le fondman di gouvennman de Diyo. Men jodi a nou prale ansam, l'imuabilite. 2. La loa de Diyo. Bien avan ki nou antre nan porsyon diti Diyo diya, an nou priye. Nou beni nou itene lout koupeke lout kou Diyo pou mouti biye fek yo manifeste nan la vi nou. Mersi pou dout sofe ki ale o dola de atret nou, o dola de espirans nou. Tanti ki nou pali titi yon porsyon nan iti tsemen nan, nap kando per, kou va ouvri gredman intelijens nou, konsa nou kapab mye komprenne e pratike parolo. Fe grase, beni nou sove nou, ki lan sou atensyon nou de Jezi. Amen. Zabi mwen remens yo, mwen felisito an kouraj yo pou ansanm defo ki yo mwen mwen konsanti jou an kouraj yo pou kapab etudye la parol de Diyo ati ave git detude ekol du Saba. Je mwen apraple yo chak fwa fin etudye. Plezi bam, zi an kouraj yo pou pataj etudye avek an kouraj yo kon so kapab fasilite blis moun kapab rive etudye lesyon ekol du Saba. Sou pou kou abone, nan pou profite fe sa, e pi an kouraj yo lop moun pou fe menm jan ansanm avek. Semenan, je nou konen nou ap abode ansanm etude mwen mwen 9. Le fondement du gouvernement de Dieu Verset à mémoriser Apocalypse 12 verset 17 Et le dragon fut irrité contre la femme Et il s'en allait Faire la guerre au reste de sa postérité A ceux qui gardent les commandements de Dieu Et qui ont le témoignage de Jésus C'est texte à nous guérir pendant toute semaine Pour nous capables à mémoriser Et je dis à nous pour aller ouer ensemble L'immuabilité de la loi de Dieu Pou pale de imuabilite, ki sa a mou sa avle di? Imuabilite, se yon bagay ki gwen karakter imuable. Bon, pou pale de imuable, se yon bagay ki pa chanje. Ok, li gwen karakter eternel. Jan liye ya, se kon sa la brete. Se dan dir, la loa de Diyo li pa kapab chanje. La loa de Diyo pa kapab modifiye. Je di agen pil moun ki di bon, eh, la loa li modifiye ou bien la loa li aboli. men nou e la loi li pa kapap aboli, li pa kapap chanje, paske la loi de Diyo li eternel. Metenè nou pral li de Matyeu, chapitou 5, verset 17 et 18, et Somme 111, verset 7 et 8, Eklésias 12, verset 13 et 14, en Jean chapitou 5, verset 3, et Proverbe chapitou 28, verset 9. Nou pral li ki sa verset biblik sa yo ansegne sou relasyon ki egziste ant le kretien e la loi. Nou pral li... Dans Matthieu chapitre 5, verset 17 et 18. Ne croyez pas que je sois venu pour abolir la loi ou les prophètes. Je suis venu non pour abolir, mais pour accomplir. Car, je vous le dis en vérité, tant que le ciel et la terre ne passeront point, il ne disparaîtra pas de la loi un seul lotard ou un seul trait de lettre jusqu'à ce que tout soit arrivé. Sommes 111, verset 7 et 8. Les œuvres de ses mains sont fidélité et justice. Toutes ses ordonnances sont véritables, affirmées pour l'éternité. Faites avec fidélité et droiture. ecclésiaste chapitre 12, verset 13 et 14. Écoutons la fin du discours. Craigne Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme, car Dieu a à tout avant jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. 1 Jean, chapitre 5, verset 3. Car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. Et ses commandements ne sont pas pénibles. Proverbe 28, verset 9. Si kelken de toune lore pou ne pa ekoute la loa, sa pouye menm et un abominasyon. E eh ben, le nou gade tout teksa yo, teksa a montre nou, gen yon bonolasyon ki egziste anto kretien anvek la loa de Diyo. Se da diyo, kretien an, li gen la loa de Diyo kom konduit, kom lin aswe. Se da diyo, nou et tout teksa yo, yo montre ke la loa de Diyo li anko egziste. La loa de Diyo, li ankon anvi. Gen moun ki di, avèk la veni de Jezi sou ter, e ministeri sou ter, e lòske l moui, li aboli la loa. Menouè, e, se pa sa, la Bib, le mèm li ensegne. La loa, oube, le di komodman, e li toujou ankon egzise, pòske la loa li etyonel. E ad 27e jou, yo, yo suiv tras reformate potestan, yo ki tap defan karakter sakre de la loa de Diyo. An nou note afimasyon sa ke Jean Wesley li menm li te fe. Li di, jesu pa abou li la loa moral li di komandman ki pou fete te kon revandike sentete li. Objeve ni jesu a se revoke yon parti kelkonk nan la loa. Li di, loa sa, li fermeman etabli kom yon, yon, yon fidel temoy ki nan siel la ki ba kapab abouje. La loa L'y existait depuis le commencement mondial. était écrite non sur des tables de pierre, mais bon, était écrit dans le l'homme quand ils sont sortis des mains du Créateur. Et bien que, car les est tracé du doigt de Dieu, soit maintenant, maintenant profondément altéré par le péché, ils ne pourront être entièrement effacés, aussi longtemps qu'il restera en nous quelque conscience du bien et du mal. C'est-à-dire, toutes les parties de cette loi restent obligatoires pour la famille humaine et dans tous les siècles. Okay? La loi ne dépend ni des ni, ni de temps, ni des lieux, ni des circonstances. La loi a sur la nature de bon Dieu, sur celle de l'homme et sur les humiliables relations mutuelles. C'est-à-dire, la loi de Dieu n'est pas changée. Okay? Si vous en enseignez aujourd'hui que la loi est la même. li chanje oube la lo a de di komandman pa existen anko, son moun pou ta mefyo de li, paske moun sa li ka fe ou, ne pot bagay ki mal. Paske le di komandman, moun kapap di, se yon san de prensip ki ve metou mye vive avèk moun ki bokoto, e mye vive an wèlasyon tout moun san avèk bon di. Ok? Se ta di si yon moun do le di komandman li men, li pa existen oube di komandman li abolir, ebe son moun pou, ka, pou ta veye paske moun sa li ka fe ou, ne pot bagay ki mal, paske se pou moun ki respekte prensip. Nous allons de comparer plusieurs textes. là. Nous allons regarder qui s'est passé à ça, sur relation qui existait entre la loi de Dieu et son caractère. Nous allons aller dans Exode, chapitre 34, verset 5 à 7. L'Éternel descendit dans une nuée, se tint là auprès de lui et proclama le nom de l'Éternel. Et l'Éternel passa devant lui et s'écria L'Éternel, l'Éternel, Dieu miséricordieux et compatissant l'un à la colère, riche en bonté et en fidélité, qui conserve son amour jusqu'à mille générations, qui pardonne l'iniquité, la rébellion et le péché, mais qui ne tient point coupable pour innocent et qui punit l'iniquité des pères sur les enfants et sur les enfants des enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération. Romains chapitre 7, verset 11, 12. Car le péché saisissant l'occasion me séduisit par le commandement. Et par lui me fit mourir. La loi donc est sainte et le commandement est saint, juste et bon. Sommes 19, versets 7 à 11. La loi de l'éternel est parfaite. Elle est solame. Le témoignage de l'éternel est véritable. Il et l'ignorant. Les ordonnances de l'éternel sont droites. Elle juste le cœur. Les commandements de l'éternel sont purs. Il éclaire les yeux. La crainte de l'éternel est pure. Elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'orphins. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction pour qu'il les observe. La récompense est grande. Somme 29, verset 14. La justice et l'équité sont la base de ton trône. La bonté et la fidélité sont devant ta face. Somme 119, verset 142, 172. Ta justis et un justis eternel. E ta loa e la verite. Ki ma lang chante ta parol, ka tout te komandouan son just. E ben, si nou ka de tout teksaro, na pou e, e la loa li gen an karakter eternel. La loa, e ben, li gen an pil bagay ki li kapap fe. La loa li revele karakter bon di. La loa se la justis. La loa se la verite. Eh bien, Noé, la loi de révéler eh le caractère bon Dieu. C'est ça qui fait Satan lui détester la loi de Dieu, qui est transcription de caractère bon Dieu, qui est fondement de trône avec base morale de l'humanité. Mais il avait bien compris que si le sanctuaire terrestre, c'était une image, une ombre de est dans le ciel-là, eh bien, la loi qui déposait dans l'âge du sanctuaire terrestre, c'était une copie exacte de ça qui est dans le ciel-là. Or, pour eux, l'acceptation de la vérité concernant le sanctuaire céleste, lui entraîner la reconnaissance des droits de la loi de Dieu et l'obligation d'observer le sabbat du quatrième commandement. Eh bien, ça, suscite une opposition acharnée contre l'exposition claire et structurelle du ministère de Jésus dans le sanctuaire céleste. C'est-à-dire, Noé, la loi de Dieu, eh bien, lui révélait caractère bon Dieu. C'est ça qui fait l'ennemi, de détester la loi de Dieu. Ok, la lowa montre nou ki yes bon die. E pwiske li men, li pa remen bon die, be li deteste egalman la lowa de die yon fason pou ke moun manseman vekou. Nou pa reflete li imaj de die karakter bon die nan la vi nou. Yon nan bagay ke nou dwe kone, avan ke nou ale, yon nan bagay ke nou dwe rappele ou ke la lowa de die li etanel. La lowa de die li pa ge okun modifikasyon ki, ki, ki fet la da, an palan de di komandman. Pa ge anye ki modifiye, Ebyen, eh la loa de Diyo li eternel. Jankil teye depi ou komansman se konsalye jiska jounen jodi ya. Naka defleksyon ke nou genye na etudlen ki saldi, kel son le rezon souvan evoke par seten pou afime ke nou ne som pli oblije de respekte la di komandman. Ke se kal deri a tou sela? Ebyen, nou jodi ya, nou ta dekampi moun ki di bon, e et... depi jesite de moun pou nou se pa la pen pou nou gade la di komandman. Se fou. E genpil lot argimen anko ki moun yo avanse pou mwontre ki yo pa dwe observe le di komandman de di. Debe mwenman seman vekou. Si nou se serve te bondye, si nou se, si nou se serve votre bondye, si nou se moun bondye, nou dwe mache suivant sa bondye mande pou nou fe. Sert nou pa sove par l'observation de di komandman. Bondye sove nou. Le bondye fin sovo nan peche, ou baka kontini al peche. Paske peche se transgresyon la lwa. Se da di, otan de fwa le peche et egzise. C'est autant de fois la loi de Dieu, lit encore une force. Et la loi de Dieu, pas même les péchés effacés dans le monde, la loi de Dieu l'a toujours existé. parce que la loi de Dieu, la parole de Dieu, lit éternelle. Et qui ça qui cache derrière tout ça Eh bien, c'est l'ennemi qui cache derrière. Pour le cas pousser nous à nous nouvelé, lorsque moment de destruction arrivée, pour que nous-mêmes, nous capables d'étudier ensemble avec lui, que moi-même, que au même nous prudents, pour nous comprendre que la loi de Dieu, qui c'est la parole de Dieu, lit éternelle. Je dis à notre tous ensemble l'immuabilité de la loi de Dieu. Merci de notre Père et notre Dieu, pour révélation la parole. Et de nous, pour que jour après jour, nous sommes capables de saisir pleinement parole et de mettre en application. Merci parce que nous exaucions nous déjà concernant Jésus. Amen. Vous avez déjà un peu Bonne étude, bonne journée et à la prochaine.